di anyen pou li a. Matinik, Gwadloup, Giyàn, yo fete l. Èske w konnen 18 me, anivèsè lanmò Nemours Jean Baptiste la, ke nou pa fete a, ou konnen ke Matiniken, Gwadloupeyen yo menm fè dè emisyon spesyal pandan tout lajounen otou de lanmò Nemours Jean Baptiste avèk antèman Ti Manno? Sa trè enpòtan pou n konnen l. Èske n konnen ke Ti Jera Daniel ki mouri, sa gen kèlke zane de sa, nou pase l tankou yon lèt alapòs. Jiskaprezan depi dat lanmò misye rive, yo fè dè emisyon spesyal pou Ti Jera Daniel, Matinik, Gwadloup, Giyàn, yo menm fè konkou. Èske se vre Joe Charles? Èske se vre Joe Charles mouri? Ya, Joe Charles mouri. Ou wè pa gen moun ki pale de sa? Èske. Gen de twa nèg nan medya ki pale de sa, gen de twa mizisyen ki pale de sa, men petèt pa sifizamman pou sa Joe Charles reprezante. Men Jean Claude Dorcévil mouri tou. Jan m sot di w la, youn nan pi gwo mizik sou manman nan istwa mizik ayisyèn nan, se Jean Claude Dorcévil ki chante l. Doulè manman se pi gwo doulè. Depi nan. E Jean Claude, konbyen moun ki di w, konbyen moun ki di w mo pou Jean Claude Dupè? Nou gon pwoblèm, brother, nou gon pwoblèm sosyetal. Men nou gon pwoblèm nan sektè pa nou an. Se sektè manfouben. M pral ba w sa m konprann la. Pipo, li pi fasil pou yon animatè ap chache denigre yon mizisyen olye pale byen de li. Li vin yon kilti kounye la. Li vin yon kilti kote ke animatè a pi vit ka bay ikon yo yon seri de ti non. Hey! Non, men si mizisyen ap denigre mizisyen, ki siyal nou voye bay animatè? Enben, se sa m di w. Gen de nèg nou rele animatè, se mizisyen. Non, mwen di w sa an pasan. Gen de nèg nou rele animatè, se mizisyen menm ki ba yo kòb pou yo detwi de lòt moun, wi. Ah wè? Ah bon? A ce point? Premye advèsè mizisyen se mizisyen. Ann pa bay tèt nou manti. Premye advèsè mizisyen se mizisyen. Se regretan sa. Yo gad pwen si kite sitiyasyon nou. Se regretan si men menm menm ke l'on veuille ou non men menm m pa nan lanmou m ka di avèk kikonk men gon respè kanmenm. M gen dwa di m pa renmen tèl moun men m dwe l respè. Ok David kisa m di w lòt jou? Ou wè m pale avèk ou m di w brother ou gen anpil talan fè mizik. Fè mizik ou, vann tèt ou antanke mizisyen. M se yon nèg tou ou menm tou gen de lè ou lè yon pakèt pale anpil m pa wè poukisa. Vann tèt ou antanke mizisyen paske w se yon bon mizisyen. Lè m pa t nan djaz, lè m pa t nan djaz la, m te pran mizik. Mwen pran mizik, m un peu distant sur les réseaux, m ka ekri yon ti bagay, m fè yon video 30 segond, m mete comme d'habitude, men m pa two sur les réseaux. Ou gon yon ti video ou te fè ou nan studio. M nan studio tou. Ya, gon ti pasaj ladann ke m twouve k trè enteresan, ke m trè kirye, m anvi tande rès la. Kiyès li ye? Lò yon mizik, lòt jou ou montre yon ti pasaj ou ke nan studio kote ou fè yon ti danse a Reginald, epi gon ti koral ou lage. Ah ok, ok, sa se yon mizik Still Groove, l ap soti trè byento. M santi bagay la enteresan. Mwen se sa ki enterese m lanmou David. E men David plis vann tèt li tankou yon nèg ki ap bay konsèy, ki ap dis, ki ap dat. Li danjre pou ou. Li danjre pou ou. Ou konn danje ki gen ladan l? Yo ka rive yon kote yo pran moralis la plis o serye ke chantè a. Kòman? Yo ka rive yon kote yo pran moralis la plis o serye ke chantè a. Paske ou plis vann moralis la ke chantè a. Si m pa chante, si m pa chante, si m pa chante. Ok, mwen menm, si m al sou paj ou, ban m ba w sa m espere wè. Avèk tout lanmou m gen pou ou, tout respè m gen pou ou. Si m al sou paj ou, ban m sa m espere wè, ou menm k ap chante. Hein? Si m al sou paj ou, sa m pral chèche, se ou menm k ap chante. Ok. Ban m bay ou egzanp, ou gen ti flannè ki jwe nan Enposib la, Nico. Ok. Paj misye son plezi pou mwen. Paj misye son plezi pou mwen. Paske wè misye, misye sou paj li, misye ap vann tèt li kòm mizisyen. Lòt jou m gade m wè misye k ap fè yon demach sou gita nan paradi nan lanfè. M di waw! M tèlman renmen bagay la m ekri misye, m di misye monchè m renmen sa w ap fè a. Poukisa w pa al pi lwen nan sa? Misye de tanzantan lè m al sou paj misye, m wè misye son bagay enteresan l ap fè sou gita, epi misye ap montre tout moun ke l ka fè plis ke sa l ap fè nan Enposib la. Men se sa m ap chèche lan men mesye. Si kounye a la gon kriz an Ayiti nou vle pozisyone n sou li, nou vle pale, wi. Tan mye, paske nou bezwen sa tou. Ou pa ka leve chak maten bwòdè, se moral w ap fè epi w pa janm chante pou moun yo. Pipo. Avèk ou konn chante? Pipo, mwen gen de pwojè la ki serye. La m pran ba yo. Bon ben kounye la, chak maten m pral leve la m pral bay moun yo serenad gita. Konprann? W ap jwe wi David. Dakò, dakò wi. Dakò. Bon David, m pa konn fè nèg kado. M pa gen sa lan mwen. Mwen se yon bon chantè brother. Wi. E m di w li a tout kè m brother. Se yon bon, bon, bon grenn chantè. Wi. E anpil moun di ke m sanble Reginald, mwen m pa twò sanble Reginald nan vwa. Nan danse yo, apa, nan danse yo, nan ti, nan pye nòt, etc. M twouve ke pafwa nan nòt final yo, ou chwazi pou w sanble Reginald. Sitou nan nòt k ap fè. Wi, defwa m fè eksprè. Defwa m fè eksprè. E j'assume, j'assume. Yeah, ok. Men ou gon vwa ki gon idantite pwòp a ou. E m p ap ba w manti brother, Gon pakèt nèg k ap chante la ki o devan de la sèn. Nèg yo, nèg yo pa bon chantè konsa. Non, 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 non. Enben, lè Bondye ba w talan sa, lè Bondye ba w talan sa, se youn pou youn wi. M gen yon sèl chans, se paske m ap viv aletranje, m rezide. A la moment à d'autre, gen posibilite m ka fè ti kout pye Etazini. Men m panse zòn mwen ye an pa jwe an favè m tou Pipo. Pipo, li pa fasil pou nèg emèje etan ke chantè konpa, sitou konpa dirèk an Frans. M nan djaz ki petèt jwe konpa dirèk mye nan zòn nan, ki rele Style Groove. Donk, pou m klè avè w, m pa santi Style Groove gen de pwojè kòmsi a leksteryè apa de jwe nan zòn nan, kòmsi ti pwojè kase vant selon mwen. Donk, wa imajine w m fin chante yon mizik tann dat, videyo klip e tann dat, m gentan gen yon lòt bagay la k pral soti le 4, ki andeyò Style Groove ke ki son dezòd. M pa gen dwa fè pati de yon djaz pou m ap fè pou m ap fè mizik sou kote. Men djaz la tèlman ap kalbende, m fin chante, m fè videyo jiska mentnan oken eksplikasyon. E m pa mande anyen tou, m pa de anyen. Ou wè ti mizik sa w ap pale a, videyo l fèt deja. M mete sou paj mwen paske m konnen m gen m gen momentum nan. M gen m gen m gen m gen moun yo. M fè TikTok pou yo. Facebook anvayi, Instagram anvayi, m ouvè yon challenge, lavi pa fèt pou paresseux, gade lò, etc. Slogan mizik ap mache, kritik yo anraje, e e Still Groove antre kò l nan tiwa. La m gon bagay k ap soti demen 4 la, ki rele Endesi. Mwen menm avèk Bruce Hein? Ou menm avèk Ti Linèt? Non, mwen menm avèk Bruce Lee, on ti jèn la ki bò isi a, s on pèkisyonis, misye fè beat, misye fè tout bagay. Nou sot on mizik deja ki rele, pandan peyi a an kriz la, nou fè on mizik ki rele Chay la lou. Mwen menm, kite m ba w on konsèy David. Ou gen on djaz ki rele Style Groove. Se pa ou menm ki mèt djaz la? Wi. Djaz la sèvi w de platfòm. Tan mye. Wi. Men, mwen rete kwè ke akote de djaz la, ou ka vrèman kiltive yon karyè solo. Yon karyè kwa? Yon karyè solo, akote de djaz la. Sa vle di ke si djaz la ap ba w reta, nèg yo pa ka anpeche w vann tèt ou, ou pa bezwen ou pa gen okenn. Non, yo pa anpeche m, yo pa ta ka oze fè sa. Jisteman, se sa m di w. Ou pa gen okenn enterè antre an konfli avèk nèg yo, ke w la pou chante pou nèg yo. Men pandan nèg yo yo menm pa gen vitès la, ou menm bay tèt ou vitès la, brother. Enben se sa m fè la wi, Pipo. Ou wè m gentan soti Chay la lou, m gentan soti Chay la lou, bon m pa, m envite w al tande l. Ale sou YouTube ekri Chay la lou. S on mizik ke m fè pou peyi a mwen menm avèk Bruce Lee. M gon lòt la k rele Endesi. Talè a la m sot mete koral sou yon mizik ki pral soti nan yon lòt tandans pou m vann chantè m. Sa m. Mwen menm se djanm kote m ap ba w pou vann chantè w la brother. Ou wè ti videyo sa.